it is. Back to the runner. I'm back to hit the air. Mizik sa pou tout dyaspora. Espesyalman Lèzantiy, Kanada, Lafrans, USA. Moun Chili. M anvi rele, anmwe, anmwe. M pa kwè si w ta gon moun ou t ap mennen nan fè, m pa kwè e sa w ta trennen nan fè. Ok cheri m nan. Balon w nan pye w, w a fè gòl lan ki kon w vle voye l. Antoulèka m kite w fè. M ale. Kouzin mwen fache. Kyèt. Sa k ap pase la menm? Kote kouzen m rankontre avèk mesye sa? Kote l rankontre ansanm avè l? Antoulèka, m la m ap swiv sa k ap pase, kòm tou m pa t ba moun nan okenn, m pa t pale ansanm avè l yon bagay pou l ta panse m t avè l. Men kouzin mwen fache ap fè kòlè sou mwen e premye fwa sa rive. Premye fwa kouzin mwen fache nan yon nivo konsa. Antoulèka, m ap swiv. Anmwe pou mwen sa ka pase nan peyi etranje adje. Relasyon pa ka dire pou ti krikrak yo kraze. Rantre fanm non tande l sove si l pa sove nan figi w la li plase o Bondye. Kendy nèg, di non, sa k pase? Sa gen patnè m? Bon, wè nou la, nou poze. Di, m pa janm tande w ankò, yo. Ah, monchè Tony, men nou pa jwe non frè. M rele w wi men, m pa jwenn ou non men. M ap konsa avè w men, m rele w nan telefòn, m pa jwenn ou non papa. Monchè, ou konnen, eskize m tou, ban m di w sa, eskize m, telefòn mwen te vin gate, menm sim nan m pa itilize ankò. Apre sa m vini, m pa jwenn kontak ou, se sa k fè, e sa k fè ou pa rele m. Di m non sa k regle. Mwen menm ou konnen menn, jan m te di w la menn. Bòs la te rele m menn m al travay wi papa, m fè yon ti degaje wi menn. Piri bam bam, piri bam bam, ey. Bagay yo fè se fè sa, se pa sèl medam yo fè sa, mesye yo tou konn lage cha, lage medam yo nan lari a. Zanmi kot fanm ou antre Chili a, jwenn yon lòt nèg li kite. Kot fanm ou antre Etazini an, jwenn yon lòt nèg li kite. M byen kontan pou ou wi. Wi men, kounye a ou konnen salè minimòm men, nèg yo prèske pap peye travay kounye a men. Salè minimòm nèg a, m pa menm renmen travay la non men, men m oblije pran l paske m bay lavi men. Monchè, pandan lestan m byen kontan paske w ap travay, mwen m lan tou m t ap fè tout eksè pou m wè si m te ka jwenn kontak ou pou nou te pale, paske ou konnen premye sim lan se ladan nimewo w te ye, apre sa m vini m pa itilize ankò. Monchè nèg, ban m di w, ou konnen mwen menm m ap sèvi Bondye kounye a. M gon bagay pou m di w nèg. Kounye a m ap byen pase. Ou konn sa w di m la? Wow, ou konn sa w rele byen pase? M ap byen pase, byen pase. Yo, m jwenn yon bòs. M jwenn yon bòs, yo. Misye ban m yon moto. E ou konnen moto kòs Honda yo. Wow, w ap byen pase menn. Woy, misye ban m yon gwo moto, m ap byen vire, men ou konnen. Byen vire menn. Wi, mwen menm, se sekirite m ap fè. Misye gen bank, misye gen tout bagay nèg. Misye te mennen m nan yon bèl kay. Men an palan de sa yo, m ap pale w gon lè m pale sou plas la, m te yon bèl ti fanm. M ap di sa, m te yon bèl, bèl ti fanm. Mwen t ap fè ti dyalòg avè l bagay konsa, apre sa li pa t bay. M te ka lè misye vin prezante m lakay li. Lè m rive premye sa m wè dam lan. Sa w di la? Ah monchè! Ou fè bagay pou bòs la te tou revoke w la wi. Non, e, yo, dam lan wè m, dam lan sote, mwen m nan tou m sote, m rete konsa. Ay. André te di m konsa, M ka degaje m si m jwenn yon bagay la. Kèt. E m pran grangou a la. Bagay sa, bagay ki di. Ou konnen m leve a la m ta pran yon ti kafe men m oblije ap tann madan Andre la. Tèt chaje wi. Oh, dat m ap rele, sa k ap fè anlè nou kache anlè a la? Oh, ou fenk rele nou gentan di sa, oh oh, gen moun ki rete avè w la, gad M ba la, m pale nou. Pa fè m pale konsa. Kache anlè a la, sa n ap rete anlè a la? Ou pa gen sa pou di nou, nou rete avè w. M ap gade Nicha anlè a. Anpi. Ay, kouzin. Waw! Chita kouzin. Trè byen sa kouzen. Chita kouzin. Mèsi. La madam ou chita. E answit. Oh, medam. Nou konn jodi a ki jou li ye? Ou pa konnen non? Non, mwen pa janm wè depi lè mwen vin isit la. Jodi dimanch kouzen. Jodi a e 14 fevriye li ye, Sen Valanten. Sa w di m la, genlè e paske. Son fèt lè nou lakay nou, yo ba l anpil valè. Ou konprann? Kòman nou wè ba yo medam, nou pa enterese? Yo vrèman bèl kouzen. Mwen renmen sa. Mwen mari m ki vin ansanm yon bagay pou nou pa enterese. Oh, si w te rete konsa l ta bon wi. Non, mwen gason, gason gon jan l nan batay li, byen nan pwofesyonèl. Paske mwen m toujou ap prepare kou mwen menm pou lakay mwen. Kouzen an pa di anyen. Tèlman m sezi wi, sak fè m pa pale kouzen. Paske depandan m antre nan kay la la e premye fra m wè yon aksyon konsa. M vrèman felisite w. Mèsi. E ou menm la madam Bianca? Oh, m pa gen mo. Genlè fòm ta vide yon ti dlo glase sou genlè cho. Ou cho? M pa cho cheri. Bon, pou jan w ap malmennen m anndan kay la la, m pa t atann a bagay sa yo. Non, m pa malmennen w. Ki jan moun malmennen w? M sispèk ou nan kay la la, ou gon ti pwoblèm avè m pou afè de biznis kòmsi lòt moun bay jere m. Se pa vre? Manno! Oh, lè sa genlè Manno poko leve, apa m rele l m pa tande l. Yon bèl fanm tankou madanm mwen, m pa ka mete w nan biznis la. Paske ou pap ka leve a 5 è di maten pou al ouvè biznis. Èske biznis sa se biznis gason li ye, li pa biznis fi? Bon lè m te Ayiti cheri m te konn fè biznis, m pap ka leve, m pat konn leve bonè. Mwen di w m pou m prepare yon biznis pou ou. Nan konbyen tan? Cheri, e mwen gason ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka fè m lalwa. M pale avè w, pwen ba. Men pandansetan fò w konnen tou m pa ka sèvi san kòb. M pa ka sèvi san lajan. E kont dalout m ba ou a? Ki kont dalout sa a? Konbyen kòb ou te mete sou li? Chak mwa m mete yon volim kòb sou li. Ki volim kòb? Wè, m ap swiv ou nan kay la kounya la, m kòmanse chanje bagay. Detanzantan, se pran kòb ou, òde bagay, pede achte bagay, kòb pa fèt, kòb, jan w ap jere bagay yo, kòb yo fèt, yo fèt a prensip. Chak tan m mete depoze kòb sou ou, bloup, m al gade, ou gentan kraze l. Ou pa sipoze ap jere kòb konsa machè. Ou pa mete rad chak jou, ou pa abiye toutan, ou pa achte tenis met nan pye w. Toutan, toutan. Wè, m pa ka pale anpil la non mwen. Kouzin, kisa w ap bwè la? Oh. Lè sa, dizè l ye Manno kouche nan, vin kouche kò l nan salon an la. Hee, enben. Se nan pansyon l vin isi avè m. M te pale Andre, m te pale l. Manno! Matant André? Oh! Dat m ap rele w la. E desann desann la epi m chita yon ti dòmi ala matant. Epi e nan salon an la e Manno vin lage kò si m gon moun ki vin la. E pa fot mwen non. Apre de jodi a m pa ta swete w fè sa ankò non. Kouzen, sa w ban mwen m ap pran. M konnen w se yon moun ki renmen ti ji ba ou, m ta achte ti ji a mete nan frijidè a tou, gen chokola, gen tout bagay, ou konprann. Jodi 14 fevriye a la, bon, sa le moman pou m fè ti pawòl anpil. E kouzin, bon, ou konnen tou kouzin, kounye a la, ou kòmanse fè ti dezòd. Paske plizyè fwa lè m vin nan kay la, m pa wè w ap plede soti. Ou pa t konsa non. Ah kouzen, ou konnen. Non, isi se yon peyi pyèj li ye, se yon peyi frajil, sitou peyi etranje. E pa menm jan avè Ayiti. E pa menm jan Ayiti. Ou sipoze si w ap sòti, fò w di kouzen, ah, m ap fè yon sòti la, m ap fè tèl bagay. Jan w ap jere bagay ou kouzen, m pa fin renmen yo. Kouzen. Antouka, m pral pran bagay pou nou la, m ap vin fè nou medam. Ok, kouzen. Wi. M pa fè sa ankò paske se yon ti dòmi ki vòlè m. Yon ti dòmi vòlè m, franchman m panse e mouri w mouri. Oh! M te kite yon bagay nan kizin nan pou ou wi. E vre? Wi, yon ti bouyon m te fè pou antre sòti maten an la, m te kite ladann pou ou, wa pran l. Ah ebyen lè fini ma pran l, mèsi anpil. Ebyen ok. Wi. Lè fini Manno, yon sèvis m ap mande w, m pa konn si w ka fè l. Wi, depi w di m sa m fè. De grenn veso m gen nan kizin nan lè w fini wa lave yo pou mwen. Kouz, m tèlman sezi. Jan m te wè mouche sa tankou gwo po t ap aji anndan kay sa, m pa t panse l te gen tout kalite sa yo lakay li non. Pitit, m pi sezi pase w. M sezi anpil. Humm. Antoulèka, m swete l kontinye konsa. Humm, li ta bon wi, si l ta chanje l ta bon pase mwen sa k nan tèt mwen an pou li che m nan twal nan gomye sèlman k konnen. Wi. Se pa yon fra nan mwa pou l sipoze fè sa. Li sipoze fè sa chak jou. Menm si se yon grenn sirèt li ba ou, demoutre l ou satisfè a sa. Demoutre l ou kontan. Ou wè sa m di w la? M swete l kenbe konsa. M vrèman renmen bagay. Yo bèl, yo vrèman bèl. M vle ki pa gen pwoblèm non. Oh, a pa mal pou reponn mwen Manno. Non, m ap bay li. Ou konnen m dòmi an, m ti jan fatige. Enben ok. Lè fini pase yon bale la mwen tou, m on ti jan fatige, m pral lage kò m anlè a m fè on ti dòmi. Enben ok madan André, m ap fè tout pou ou. Dakò. Wi. Oh, m te bliye wi. Pase yon twal sou fou a mwen, m pa t gentan fè sa. Enben ok. Dakò. Mèsi wi. Wi. Dakò. Granm maten an, moun nan gentan di pou lage veso pou li. Pou bale kay. Ala moun k ap desann kay moun ou wè la. Si André te la, l pa t ap fè sa non. Paske André pa la ki fè l fè sa. Men si André te la, l pa t ap fè bagay sa. Anlay veso. Ey bay m pa janm fè non, lay veso ka moun. E si André te la m ta menm m chita vin lay veso ka moun. Bay sa m. Mande Bondye kilè m jwenn yon ti travay la m kite la. M bon lay veso. M tèlman renmen, m tèlman janm renmen flè. Wow. M santi m ap viv kouz jodi a. Antoulèka kouz, m pa ka tann pou m jwenn yon moun ki pou fè m ti sipriz konsa non. Sa w di m la? Sa w di m la? Enhen. Sa vle di, lè w wè chak jou w met ti bout rad yo sou ou, ou wè bouda w kòmanse pouse grès, sa vle di ou pran lari an, sa vle di se sa w ap chache makomè. Men w genlè bliye si peyi etranje vann ou l pa ba w papye cheri m nan. M konnen wi kouzin, men poukisa w oblije eksite nan nouvo bagay konsa? Ahan! Oh, sa vle di tout depale w te wè w t ap depale avan ya, se sa w ap chache? Men w genlè bliye cheri m nan ou ka fè plis bagay ke sa yo. Lè m fin marye l ta lage Edison. Li ta kite pou mwen. Bagay pa difisil. Yo bagay sa. Lè André vini m ap di André konsa si bagay yon ti kòb prete m m ap fè yon chanm kay. Ay se konsa m p ap ret la. M p ap ret la. Sipoze w Hey, jèn fanm mwen m pale ansanm avè w. Lè w wè matant mwen pran w, li voye w la. Li vann ti tè l yo, li vann ti kabrit li l voye w la. Se paske demen si Dye vle l atann yon bagay de ou wi. Anhan, sa vle di e nonm ou gentan wè. Non kouzin, se pa nonm m gentan wè. M jis di w sa m panse. Oh. Pou sa ou oblije eksite nan nivo konsa oh. Enhen. E sa k fè se leve sòti anndan kay la ou pa di pyès moun, w ap chache nonm. Non. M pa renmen sa. Anbyen cheri m nan ou wè peyi isit, vakabon cheri m nan, lè y ap mande w renmen yo ba w bèl ti pawòl. Ou wè lè gwòs la vini, lè yo pa al mestik yo jete yo Brezil. Ou wè mwen menm cheri m nan. Kòm ou kite manman w Ayiti mwen menm m pako gen laj pou m grann cheri m nan. M pako ka ede w okipe pitit. Ou tande sa m di w? Mwen menm ou wè ki asepte w anndan lakay mwen se paske demen si Dye vle, m gon espwa sou ou. Demen si Dye vle, si m pa ta ka manje, li mèt on grenn pen a on gode dlo, wa ban mwen. Matant mwen k vann ti tè l yo, l voye w isit la, demen si Dye vle cheri m nan, se paske li konnen bourik la cheri m nan fè pitit li demen si se pou lè l pa ka pot pay ankò. Mwen menm cheri m nan pou ata lakay mwen cheri m nan, se lè w ap sòti lakay w ap lage nan envalib w ap fè vakabon men toutotan w lakay mwen se sou lòd mwen pou w ye. Kouzin, premye fwa wi m wè ou fache nan yon nivo konsa. W ap moleste m. W ap moleste m. Ou pa oblije monte sou mwen konsa kouzin. Kòman fè pa moute sou ou an? Si w konnen se, mwen pa konnen w, m pa konnen w kòm granmoun. Si w te konn, si matant mwen te konn se yon granmoun ou te ye, li pa t ap voye w la. Mwen menm m ap viv nan kay la, m pa konn, m pa konnen jan m ye a se konsa w ye. Ou byen di wi, mwen pa yon granmoun, men m pa yon timoun piti, pa vre? W ap vini. Wi, m poko granmoun, men m pa yon timoun piti. W ap vini cheri m nan, w ap vini. Ou pa oblije monte sou mwen konsa. Titi one. M anvi rele anmwe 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 pou mwen sa ka pase nan peyi etranje adye. Relasyon pa ka dire pou ti krikrak yo kraze w antre fanm non tande l sove si l pa sove nan figi w la li plase o Bondye. Bidi bam bam bidi bam bam ey. Ou konnen ni cheri m nan. Ha men w genlè bliye kiyès ki kouzin ou an wi. Ou leve a jan men genlè tout lè w t ap wonfle a men w genlè te pa t janm chache nan wonfle a pou w te konn bout jan cheri m nan. Antoulèka kouzin, m pa wè sa m di w la pou w fache nan nivo konsa. Eskize m. Bagay yo fè se fè sa, se pa sèl medam yo fè sa, mesye yo tou konn lage cha, lage medam yo nan lari a. Zanmi kot fanm w antre Chili a, jwenn yon lòt nèg li.